remèsye laprès ki prezan. N ap pwofite de mikwo avèk kamera laprès pou nou voye kondoleyans nou bay tout moun, tout fanmi viktim yo e senpati a tout viktim yo. Jan PM nan di l lan, depi maten, trè to nan maten, lè anons lan te rive ke gen dram sa ki pase nan vil Okap, te gen dè enstriksyon ki pase pou nou menm nan Ministè Sante Piblik nou vin sou teren pou nou kapab ede òganize repons lan. Dram nan li gen plizyè nivo, youn nan nivo ki plis vizib, ki plis fè anpil kri, se nivo sanitè lan, avèk moun ki brile yo e moun ki mouri yo. Men li gen yon nivo sosyal, ekonomik, tout sa w vle tou, paske PM nan ratise lajman pou l eksplike tout enpak dram sa gen. Lè n rive nan lopital Justinien maten an, se te yon sitiyasyon de, nou pa kab di de panik, men de branlba ki eksplike pa le fèt ke te gen anpil moun nan lakou lopital lan. Se dè kirye, men se ke nou kapab konprann, lè gon dram konsa k pase, chak moun vle vin wè avèk je yo ki sa k pase. Pou brile yo, te genyen malerezman dè brile ki grav. E lè n pale de brile ki grav, moun ki konprann tèm medsin nan k ap konprann sa, lè yo di yon moun boule sou plis ke 50 pousan de sifas kò li, e sitou dè boule de sa n rele de twazyèm degre, deja gen yon gwo pwen dentèwogasyon sou chans moun nan pou l siviv a jan de brile sa yo. E malerezman, nan kantite moun ki te boule ki t ale lopital Justinien yo, te genyen anviwon yon ventèn nan yo ki te nan sitiyasyon sa. Sètadi de moun ki boule plis ke 60 pousan sou kò yo e brile de twazyèm degre. Se de boule ke lopital lan, li pa ta kapab genyen kapasite pou l jere pou kò l. E lè m di sa, se pa yon aspè ki espesifik a lopital Justinien. Gon bagay pou n konprann. Yon lopital gen dwa pare pou l resevwa 2 boule, 3 boule, 5 boule. Men apati moman ke l gen 10, ke l gen 20, sitiyasyon an li vin yon sitiyasyon dijans ekstrèm ke ou bezwen sipò lòt lopital pou ede w jere l. Donk, dispozisyon te pran toutswit pou nou transfere boule ki pi grav yo vers des hôpitaux de Port-au-Prince et du Plateau Central, patikilyèman Mirbalè e Ench. Se ensi ke, avèk èd anpil patenè, patikilyèman patenè kominote entènasyonal ki te mete a dispozisyon nou des moyens de transport aérien, avèk Sant Anbilansye Nasyonal ke nou mobilize rezo Nò e rezo Nòdès, e te genyen tou kèlke anbilans prive, nou rive transfere plis de 3 ka, sètadi anviwon 15 sou 20 nan moun ki te bezwen transfè pou al pran swen ke yo pa kapab jwenn, antouka ke yo pa kapab ba yo nan nivo Okap. Nou resevwa nan lopital Justinien 47 brile grav, men sa pa vle di ke se 47 moun sèlman ki brile nan dram nan. Genyen lopital Konvansyon Batis ki resevwa yon kantite tou, anviwon yon dizèn ke y ap jere sou plas. Genyen lopital Fò Sen Michèl ki resevwa tou. Men tout brile ki pa twò grav yo, gen de moun ki resevwa swen, sètadi pansman, akonpayman medikaman, antibyotik, donk yo ale lakay yo. Se brile ki pi grav yo ki rete lopital. Fò n konnen deja ke yon brile, se pa yon maladi an swa, se yon aksidan. E lè w di aksidan, gen sa n rele enprevizibilite. Sa vle di nenpòt ki bagay ka rive. Moun nan gen dwa pa parèt malad anpil pou ou menm, men l boule dan dè zògàn nan kò li ki mete lavi l an danje. Se pou sa bilan an tèm de mòtalite, li kapab agrave ofireyamezi ke tan ap pase. Paske gen sa n rele dè etap. Premyè etap lan, les premières heures sont très importantes, answit premye jou, answit sa k pral vini aprè. Gen de moun ki boule kounye a la, w ap trete boule a, aprè ki pral gon enfeksyon, ke w pral oblije goumen avèk li pou trete. PM nan anonse li, gouvènman an, atravè pwoteksyon sivil, pral deplwaye dans les prochaines heures oubyen petèt pwochen jou, sa n rele yon lopital de kanpay. Yon lopital de kanpay se yon estrikti mobil ke pwoteksyon sivil genyen, ke l kapab deplase nan peryòd de kriz ale nan yon kote a yon lòt. Sa vle di ke lopital lan l ap deplase vin Okap paske Okap bezwen l kounya la, men lè l fin jere ijans Okap lan, y ap repliye l pou yo remete l nan pwoteksyon sivil pou si gon lòt kote sou teritwa lan ki bezwen, eksetera. Poukisa nesesite pou n deplwaye lopital mobil lan? An gwo, se pa ke kapasite Justinien li deja depase. Men fò n konprann ke lè w pran tout resous lopital lan, an tèm de kabann ki disponib, an tèm de doktè, an tèm de enfimyè, ou mete yo a dispozisyon yon sèl kategori de blese, sètadi moun ki brile yo, donk tout lòt sèvis lopital lan vin paralize. Donk yon fanm ki bezwen akouche, li ka gen difikilte pou l jwenn yon kote paske yo pran kabann nan oubyen doktè a okipe ap swanye moun ki boule. Yon moun ki malerezman fè aksidan, li ka gen de pwoblèm pou l jwenn yon kabann, eksetera. Yon moun ki bezwen opere, Donk sal doperasyon an fòk nou pèmèt ke li rete, li kap ofri sèvis, lòt sèvis sa yo a popilasyon an. Donk se pou sa lopital de kanpay sa li pral vin an sipò a lopital Justinien. Apre kèlke jou, lè blese yo oubyen brile yo, si nou vle, stabilize, sa kapab rive ke lopital lan li ranmase, li retounen nan pwoteksyon sivil nan baz li. Sepandan, nonb de jou ke lopital la ap fè, li pral depann de bezwen ke yo evalye sou plas pou l rete. Li kap rete 3, li kap rete 4, li kap rete yon semèn, antouka 3 jou, 4 jou oubyen yon semèn, sa pral depann. Lè n te rive maten an nan lopital lan, kontrèman a ide ke anpil moun ap veyikile, nou te jwenn yon sitiyasyon ki plizoumwen sou kontwòl. Lè m di plizoumwen sou kontwòl, sitiyasyon medikal la li menm, ijans medikal la, li te sou kontwòl, men se sitiyasyon panik lan ki te difisil pou jere. Pa bliye, lè w gen yon moun ki viktim nan yon tèl dram, tout vwazinaj ki pa viktim nan, ke l te fanmi, ke l te zanmi, ke l te vwazen, tandans yo se kouri lopital pou y al gade sa k pase, pou y al pote sekou, eksetera. E sa vin fè sitiyasyon an te trè difisil pou doktè, pou enfimyè yo te travay nan tout kalm e tout serenite yo. Men erezman, tout bagay rive jere. Nan tout volim moun brile ki te resevwa lopital yo, sou 47, e m di nou te gen omwen 50 pousan nan yo, plis ke 20 anviwon, ki te dè brile sevè, grav, avèk pwonostik vital yo angaje, nou kapab deplore malerezman 4 desè nan nivo lopital la. 4 desè sa yo, se 4 desè anplis ki ajoute a sa k te rive nan zòn kote aksidan an pase a, paske malerezman, jan PM nan di l, gen anpil moun ki mouri anndan lakay yo. E la ankò, se yon pwoblèm a la limit prèske dedikasyon, si w vle. Nan tout peyi ou gen yon dram ki rive avèk yon kamyon k ap transpòte likid enflamab, tout moun konnen pou yo obsève yon perimèt de sekirite, yo kouri kite zòn nan. Nan ka pa nou, malerezman, aksidan rive, se moun yo menm ki pote tèt yo sou lye aksidan an ki vin fè w gen tout viktim sa yo. Donk sa montre anplè dram nan, sa montre dimansyon pwoblèm nan tou, e li sa mande tou tout estrateji ki mande pou yo abòde l sou plizyè ang. Gen ang sanitè, gen ang sanitè lan, men gen tout lòt ang sa yo tou. Donk, mwen kwè n ap kanpe la. Si gen lòt entèvansyon. M vle fè yon dènye entèvansyon. M vle remèt ou chèz la.